Bonjou tout moun, avèk nou jodi a Richard Guito, nou pral fon ti pale konsènan lè sanksyon e rezilta de sanksyon nou te tande y ap mete konsènan gè an Ikrèn, tout sanksyon ki t ap enpoze sur la Russie. Jodi a nou pral fon ti pale de sanksyon sa yo an relasyon avèk de kòmantè mentnan k ap sòti an Ewop konsènan sanksyon yo. N ap retounen toutalè, n ap envite w pou gade yon seri dentèvansyon ki fèt konsènan sanksyon sa yo e touswit apre sa, nou pral analize kijan an Ewop yo wè sanksyon yo mentnan. Oui, je pense qu'on est tous confrontés à une crise qui est une crise en Ukraine, mais qui est une crise globalisée entre-temps, parce que cette guerre a un impact direct sur nos importations énergétiques. Notre économie en dépend très fortement. On doit trouver des alternatives. Le carburant, le gaz devient plus cher, l'énergie en général devient plus chère. Donc, il y a Et l'alimentation même. L'alimentation, évidemment, aussi. Donc, tout est lié. Il y a aussi pour produire des aliments, il faut des, plus compliqué qu'on pourrait le croire. On n'a pas bien anticipé les alternatives et puis surtout, on n'a pas bien géré la question des sanctions. C'est-à-dire qu'au lieu de dire on va sortir, sans le dire d'ailleurs, on va gérer, on va stocker de l'énergie très rapidement sans en prévenir la Russie et ensuite on coupe le gaz. Là, on a prévenu quasiment de ce qu'on allait faire auprès de Poutine, ce qui a fait monter effectivement le prix du gaz parce que tout le monde a été en panique. Lui, il joue énormément là-dessus et en fait, ce qui est terrible, c'est que l'inflation qu'on a aujourd'hui, qui vient finalement de cette guerre, effectivement, et du jeu de Poutine, c'est comme si, en fait, on payait une taxe quelque part à la Russie. Et c'est effectivement très problématique aujourd'hui. Et on est en train de payer le fait qu'on a été, à mon avis, trop timide, trop faible. Et on paye aussi le fait que si on voulait vraiment aider les Ukrainiens, mettre des sanctions sur un pays, c'est toujours s'en mettre à soi-même. Et ça, fallait l'assumer dès le début, à mon avis. Il fallait dire. Mèsi bokou paske w te pran ti tan w pou gade enfòmasyon sa a. Si w poko abòne avèk chèn nan, abòne l, pataje l paske chak semèn nou pral ba w dè enfòmasyon aktyalize konsènan sanksyon yo, rezilta sanksyon yo, kote mentnan y ap pale de enflasyon e y ap pale de resesyon ki pral frape lemond. Mentnan, lòske w gade videyo sa a, ou rann ou kont ke reprezantan de gran pati politik an Ewop e menm reprezantan yon depite Linyon Ewopeyèn, li fè konnen ke sanksyon sa yo ki te enpoze sou Larisi nan debi gè an Ikrèn nan, sanksyon yo te mal panse. Li di yo pa t panse sanksyon yo byen, yo pa t antisipe sanksyon yo byen, yo pa t rann yo kont ke si depoze sanksyon nan fason yo fè l la, si l t ap retounen tankou yon zam a double tranchant. Kisa sa vle di? Sa vle di ke de peyi yo pran desizyon pou yo enpoze sanksyon sou Larisi san ke yo menm yo pa t prepare pou efè kolateral oubyen efè segondè. Li menm di nan entèvansyon nan, tankou lè w ap tande mesye a ki se reprezantan yon pati politik k ap pale, li di ke sanksyon yo vin sitan afekte lemond paske gè la li vin konsekans sanksyon an, konsekans gè a ki lye avèk sanksyon yo, li vin tounen yon rezilta nou te ka menm di planetè paske w ap tande an Afrik kijan gen difikilte, w ap tande nan yon seri de lòt peyi an Azi, e nou menm ki an Amerik la, li trè difisil si w moun an Amerik la pou ta di w pa santi efè e sanksyon yo, paske enflasyon an li trè wo, e sitou pwodui n ap itilize chak jou yo, nou wè chak jou yo vin un petit peu plus wo. E de kote dam nan ki t ap pale konsènan kijan sanksyon yo te dwe pran, li di nòmalman lè avan pou yo te pran sanksyon yo, peyi sa yo an Ewop ki t ap pran sanksyon yo, yo te dwe panse a pèp yo avan. Li pa di yo pa t dwe pran sanksyon an non, men li te di omwen yo te dwe panse. a moun k ap viv nan peyi yo pou yo te òganize yo pou yo te pran sanksyon an. Li di, a un certain moment, nan moman l ap pale a, ta sanble ke sèl peyi ki benefisye de sanksyon an nan moman y ap pale a, se peyi yo met sanksyon an kont li a. Konprann sa, lè w ap gade monè Lawousi, monè Lawousi li monte. Ou gen ewo k ap desann e pa rapò a yon seri de lòt monè ankò, ou te ka di peyi yo met sanksyon sou li a, li pa santi efè sanksyon an. Poukisa? Se la nou te vrèman vle rive. Lòske yon peyi li pwodui petwòl, ou met sanksyon sou petwòl li, sa vle di ou pa achte l nan men l, vin genyen yon rarte. Moun k al achte l nan men n nan, moun nan pral achte l pi chè. Sa vle di vin gen yon konpansasyon. Peyi ki, byen ke gen peyi ki fè, ki achte, ki sele dil petwòl avèk Lawousi, yo fè dil petwòl la paske Lawousi ba yo yon rabè. Pa egzanp, ann End, li bay End yon rabè, End achte anpil anpil petwòl. Kisa sa vle di pou Lawousi? Peyi Inyon Ewopeyèn, ann Ewop, yo diminye endepandans yo pa rapò a Lawousi, men gon seri de lòt peyi dan lemond. E se pwen sa ki pi enpòtan nan kijan lemond ap repanse. Lemond ap repanse, le pli souvan peyi oksidantal yo, yo panse se sèl yo menm ki egziste. Pandansetan, ou gen tout kontinan Afrik la. Gen moun ki panse Afrik se yon peyi, Afrik se pa yon peyi, Afrik se yon kontinan. Tout peyi nan kontinan Afrik la, yo di yo menm, kote yo jwenn pwodui a, se la y ap achte l, kote yo jwenn ble a, se la y ap achte l, kote yo jwenn petwòl la, se la y ap achte l. Ou gen Lachin ki se yon gwo patenè ki gen anpil, anpil, ki se yon pwisans ekonomik, li kontinye fè dil avèk, li kontinye achte nan men Lawousi. End kontinye achte nan men Lawousi. Kisa sa vle di? Sa vle di ekonomi peyi sa a, yo mete sanksyon sou li a, daprè sa ekonomis la di e ekspè ki t ap pale yo, li poko vrèman, li ta sanble ke li poko santi sa yo te panse l ap santi lè yo te mete sanksyon an sou li a, se moun ki mete sanksyon yo ki kòmanse santi efè sanksyon an avan, a kou tèm. Sa pa vle di li, Lawousi p ap santi li, men nan prezan, lè w ap gade monè Lawousi pa rapò a lòt monè yo avan e pandan gè a, ou di bon, men sanksyon yo, yo fòtifye monè lajan Lawousi a. Kibò sa mennen nou? Sa mennen nou nan sa anpil moun ap pale. Aktyèlman la, anpil moun ap pale de resesyon. Les gouvernements du monde entier y ap prepare yo pou yon potansyèl resesyon ekonomik li genyen. Depi w tande y ap pale de resesyon, fò w kòmanse limite jan w depanse. Fò w kòmanse limite yon seri de aktivite w konn fè ki konn pwovoke yon seri de depans petèt eksesif oubyen depans ki pa nesesè, paske y ap pale de resesyon. E se pa de senp sitwayen k ap pale de resesyon, se les experts, les économistes, les gouvènman, jan y ap dirije, jan y ap to denterè, jan ekonomi, jan monè yo ap balanse pa rapò a lòt monè, y ap pale de resesyon. Sa vle di menm si w se yon senp sitwayen, ou tande y ap pale de resesyon, fòk ou fè atansyon. Pa depanse jan w te konn depanse yo, fòk ou kontwole sa w ap depanse. Sa se konsèy nou te ka bay konsènan de resesyon y ap pale a. Avan nou fini, nou te vle mennen kontinan afriken an un petit peu plus profond nan konvèsasyon n ap fè a. Afrik, gè sa k ap fèt ann Ikrèn nan, li montre enpòtans Afrik. Nou konn nan kisa l montre enpòtans Afrik? Paske, menm jan nou te di talè a, peyi oksidanto yo, yo toujou wè Afrik tankou yon ti moso tè ki abandone, tankou yon ti kal kontinan ki abandone. Men, nan gè sa k ap fèt la a ann Ikrèn, Afrik montre ke li menm, li genyen pwòp preyokipasyon pa l, li gen pwòp bezwen pa l. Lafrik li montre ke li pa vrèman konsène nan gè sa k ap fèt la. Paske Afrik se yon kontinan ki sibi lesklavaj, ki sibi envazyon, ki sibi yon seri de bagay, ke peyi, egzakteman peyi k ap egzije Afrik pou yo patisipe nan enpoze sanksyon yo, se anpil nan peyi sa yo ki te okipe Afriken yo, se anpil nan peyi sa yo ki toujou ap fè envazyon an Afrik. Sa vin fè ke kontinan afriken an li santi li vrèman dezenterese, li pa pral angaje tèt li, al mete tèt li nan yon batay ki pa pou li. Sa vin mennen nan yon lòt rekonfigirasyon de sa k rele jeyopolitik. Sa ta vle di ke peyi oksidan yo, yo kòmanse pèdi kontwòl Lafrik. Konprann sa! Si peyi oksidan yo pèdi kontwòl Lafrik, kibò Lafrik pral retwouve l? Sa a, se de sijè sa a nou pral pale nan petèt nan pwochèn videyo. Lafrik gon gwo wòl li pral jwe nan rekonfigirasyon jewopolitik la kote nòmalman Lafrik kòmanse gen plis enpòtans. Gè sa k ap fèt ann Ikrèn la, li bay Lafrik anpil enpòtans paske anpil, w ap tande anpil ekspè k ap di w men poukisa Lafrik pa kondane Larisi, poukisa Lafrik pa fè tèl bagay, poukisa Lafrik tèl bagay. Lafrik gon seri de pozisyon li kòmanse pran e ke Afrik konprann ke li menm yo toujou ap itilize l. E se yon bagay nòmal lòske peyi a, yon peyi oubyen yon gwoup de peyi oubyen yon gwoup moun rann li kont yo toujou ap itilize l, mentnan li di batay sa pa batay li. Lafrik kareman, Lafrik pa pran yon seri de pozisyon, Lafrik li vrèman kòmanse repanse. Apa d'Afrik, apa kontinan afriken an, lòske ekspè yo ap analize, yo di kontinan afriken an li pa vrèman robis nan enpoze sanksyon sou Larisi, men gen anpil lòt peyi tou dan lemond antye ki ap obsève, ki di yo pa pral enpoze sanksyon sou Larisi konsa, sèlman y ap obsève. Sa vin bay yon lòt krent. Sa vin bay yon lòt apreyansyon a peyi oksidantal yo. Sa vin fè konprann ke lemond pa menm jan ankò. Les blocs, gwoup peyi k dirije lemond, ta sanble y ap redesine, y ap repanse. Toujours est-il, kisa nou te ka bay an tèm de dezyèm konsèy? M panse pou Ayisyen k ap gade evenman sa a, ki montre ke jan gè k ap fèt ann Ikrèn nan li vin tounen yon gè entènasyonal o pwendvi de konsekans, de dega, de dega kolateral sitou. M panse nou menm Ayisyen, Ayiti ki gen yon tè ki trè fètil, yon tè ki ka bay pwodui. M panse nou menm Ayisyen fò n kòmanse egzije gouvènman an nou yo pou yo fè tè a pwodui. Paske nou ka pwodui manje pou nou manje, men nou vin depan de sa k ap sot lòt kote. Mentnan, lòske lòt kote manje yo sòti yo gen pwoblèm, yo pa ka bay manje yo, n ap toujou, kòm nou endepandan, Nou di nou endepandan, men nou depandan de tout lòt bagay. Nou depandan pou nou jwenn manje pou nou manje, nou depandan pou nou fè eleksyon, nou depandan pou nou fè peyi a mache. Sa vle di nou pa yon peyi ki vrèman endepandan. Nou sèlman endepandan nan bouch. Nan kriz sa a k ap fèt, akoz de gè sa a, peyi Afrik yo, yo kòmanse rann yo kont ke yo menm yo dwe pran desten yo an men pou yo pa depann de peyi blan lè peyi blan ap fè gè yo. Nou menm Ayisyen se leson sa a pou n pran tou. Ayiti ka fè patat, Ayiti ka fè yanm, Ayiti ka fè pòmdetè. Mayi avèk pòmdetè se yon bagay ki pwodui nan 3 mwa. Ayiti gen tè pou sa. Poukisa gouvènman ayisyen yo, yo pa mete dè mwayen e dè resous disponib pou yo kreye dè enfrastrikti agrikòl? Enfrastrikti agrikòl sa ap pèmèt nan 3, 4 mwa, nou kòmanse fè pòmdetè, kòmanse fè mayi, kòmanse fè yanm. Lè sa a, n a sispann ret ti kras, ti miyèt lòt peyi ap voye ba nou, n a depann de pwòp tèt nou. Se eleman sa a ki pi enpòtan m te vle pataje avèk nou paske kote w wè gè sa k ap fèt ant Ikrèn e Larisi, Lemond antye ap repanse sou pwòp tèt yo. Lewop, ki te an grann pati depandan de lenèji ris, yo di yo pral fon jan pou yo vin endepandan enèjetikman, endepandan alimantèman, pou yo ka pwodui manje lakay yo, pou yo pwodui yanm, pou yo pwodui ble, pou yo pwodui pitimi, pou yo pwodui tout bagay. Se sa chak peyi ap fè. Gran kontinan Afrik, dirijan afriken yo se reyini y ap reyini pou yo pwodui angrè, pou yo pwodui fètilizan, pou yo pwodui, pou yo kòmanse relanse lagrikilti paske yo rann yo kont yo pa ka ekspoze tèt yo pou y ap depandan de yon seri de peyi k ap ekspòte tout sa yo genyen ba yo e ke lòske peyi sa yo antre nan gè yo menm yo kòmanse grangou. Nou menm Ayisyen, gouvènman ayisyen, jounalis, tout moun k ap gen mikwo nan bouch yo, fòk nou rann nou kont ke Ayiti gen potansyèl. Ayiti gen tè k ka bay manje. Lapli tonbe, nou ka konstwi de gran baraj pou nou konsève dlo. Lè w gen baraj pou konsève dlo, ou gen de gran batez, ou gen mwasonez ki pou vire tè a. Lajan dwe dispoze pou kreye de bank agrikòl pou fasilite peyizan yo, mete de ekspè bò kote yo, n ap gade n ap wè nan 1 an, 2 zan, nou p ap tann kras manje, nou p ap tann miyèt manje blan ap voye ba nou. E non sèlman sa, n ap gen kòb, peyi a ka jenere kòb pou nou okipe pwòp tèt nou, pou nou sispann viv depandan, pou nou sispann depann de ti miyèt y ap voye ba nou, e se bagay sa yo ki kreye mizè, ki kreye gang, ki kreye tout pwoblèm sa ki gen an Ayiti. Nou gen yon tè ki rich, nou gen yon tè ki fètil. Li lè li tan. Akoz de sa k ap pase an Ikrèn nan, kriz alimantè, kriz enèjetik ki ap mennen lemonn o bò de yon dezas, resesyon, peyi ki pi devlope, peyi ki pi rich dan lemonn ap pale w de resesyon, Ebyen nou menm an Ayiti, li lè li tan pou nou gade tèt mòn nou yo genyen yo, pou nou gade tè, gade plato yo, gade vale yo, pou nou kòmanse pwodui potansyalite nou genyen an pou nou eksplwate l. Se leson sa a m ta konseye nou tire nan gè k ap fèt ann Ikrèn nan paske chak peyi, chak nasyon kòmanse rann yo kont yo pa dwe depandan de pyès lòt peyi, ni enèjetikman, ni ekonomikman, ni alimantèman. Li lè li tan pou gouvènman ayisyen, lè politisyen k toujou prè pou yo boule peyi a, pou yo met boule a sou kote, men pou nou bat pou nou konstwi, pou nou pwodui, pou nou voye timoun lekòl e pou nou kite yon bon avni pou timoun nou yo. Mezanmi, mèsi paske w t ap tande videyo sa a, pataje l, kòmante l, epi w gen dwa abone avèk nou paske chak semèn, apati de jodi a, chak semèn nou pral ba w yon aktyalizasyon konsènan gè k ap fèt ann Ikrèn nan e n ap tou wè ki leson nou ka tire nan gè sa a ki pou itil peyi nou, ki pou itil sosyete nou. Mèsi bokou.